BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Salut chers spectateurs, c'est un plaisir pour moi d'être avec vous depuis Chef Créole. E gen anpil zanmi ki pral di ke ah, bèl la pral fè anpil enteresan la paske sa se biznis li li ye. Wi, pou ki rezon m di biznis mwen an? Mwen nan 200 Nòdwès 54èm Street, nan baz mwen. Pou ki rezon? Se pa t la l te fonde anvan. Chef Kreyòl Seafood and Takeout, mwen menm ak Blag, blag nan blag. Se te nou de a. Jude avèk Ken te rele, mete nou chita pou n te fè sa ansanm avèk li dan lèzane 91, 92. Men restoran vin ouvè nan 92 e bò Liben, lè Liben an, nan dezyèm avni nòdis la, se la premyè restoran te ouvè. Lè sa a, se te yon hangout total kapital ki te genyen nan kominote a. Ti mesye sa yo, tout moun ap kouri vin achte seafood nan men sa yo nan kominote a. Enben, se kote sa m ye la avèk nou an, mwen menm pèsonèlman, m pral fè yon lòt hangout avèk nou jodi a. M pral montre nou anndan an, m pral fè tout viron avèk nou. Se premyè restoran ayisyen ki gen plizyè drive-thru nan restoran yo. Ti mesye sa yo gen plis ke 7 restoran chèf kreyòl ke yo genyen. M konnen gen anpil moun ki pral di, oh, chèf kreyòl gen 7 restoran. Wi, yo genyen ni. Men m pral fè yon ti pale avèk Ken pou m di l konbyen restoran ke l genyen, kouman aktivite yo ye pou li. Depi 1992 yo kòmanse a, kòman sa te ye pou yo, e sesi jiskaprezan. Yo gen plizyè moun ki patisipe nan restoran avèk yo, plizyè zanmitay, kòkòday pase nan restoran ansanm avèk yo, ke mwen menm mwen konnen gen de moun ke m ba yo, gen de moun ke yo te bezwen pou travay avèk yo tou, e sesi, yo toujou ban m anpil respè kèlkeswa kote m ye. M pa janm bliye sa ke lè mwen Ayiti epi telefòn mwen sonnen, Ken rele m, li di m Sony bèl anfòm, m bezwen epis ayisyen an menm pou vin avè l mwen lè w ap antre Ozetazini. Efektivman, li te fasil alepòk pou nou antre avèk epis. Nou mete l nan konntenè, nou te pote epis pou yo. Men lè n vin gade nou wè ke kòman epis yo ye, enben kòman manje ap fèt nan Chèf Kreyòl Seafood and Takeout, mesye yo te di m ke Sony pa fatige w, nou pral kreye tout bagay yo pa bò isit. M te envòlv anpil nan restoran sa avèk yo, anpil konsèy ke m te ba yo. Ou wè lè jèn yo tande, lè timoun sa yo te konn tande m, enben l te konn bon pou yo anpil. E sesi jiskaprezan, gen anpil konsèy kominote a ki valab pou yo. M pral gen yon ti moman de detant, de pledwaye avèk mesye sa yo, de kòman yo pase pou yo rive la nan Chef Creole Seafood and Takeout ki gen 7 restoran nan kominote a la. Se pa yon mens afè. Non pa m se Jean Sony Zulerion, votre ambassadeur de la culture haïtienne. Nou pral genyen yon bon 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 jan moman avèk Chef Creole Seafood and Takeout. M pral order, m ap retounen à tout à l'heure, mes chers amis. Enjoy! Miami Haitian Flag Day celebration in Little Haiti will be historic. This May 18th, Chef Creole presents the Unity Fest, a Haitian Flag Day celebration from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex. Performing live, T-Vice, also performing Jay Perry, Chassy, Ipokrit yo la. And Gabby B. Cuando vea que tú estás. Also, Miami Edison Senior High and Northwestern Senior High Marching Band and a live Junkanoo band from Bahamas with sound provided by DJ One Way, hosted by DJ Creole. It's an evening filled with great entertainment and great food. Monday, May 18th, from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex, 200 Northwest 54th Street. Tickets are available now at eventbrite.com. For info, call 305-899-2729. This May 18th. Pi gwo festival wikenn 18 me a, se nan Little Haiti Cultural Complex ke l ye. Wout 1804 Fondasyon et Plus Fort Goût prezan final 10èm anivèsè Sound of Little Haiti, vandredi 15 me 2026. Pour la première fois at Little Haiti, les superstars du Tabou Combo et le Skacha Number One. Sou menm sèn, special guest, Vaka! Nan Little Haiti Cultural Center, 212 Northeast 59e Terrace, Miami, Florida. 4 è fil pou jouk a minui, vin selebre notre bicolore et Haitian Heritage Month 2026 at Little Haiti. Pou tikè, Eventbrite, Sound of Little Haiti. Enfòmasyon e rezèvasyon VIP, 305 328 95 99. Ki moun ki pa ta renmen vin fete ak Skacha Number One e Tabou Combo Superstar? Sponsor by Greater Miami Convention Visitor Bureau, Touche M Dous, Little Haiti Cultural Center, Total Staff Realty e BPX TV Réseau. Vin enjoy ak tout drapo nou nan men nou. It's the 28th annual Haitian Konpa Festival, Saturday, May 16th at the NOMI Village, North Miami. Performing live, Klass, T-Vice, DC, Lucina Jean, Oswald, Andy B, Carl Mix, Kai, Zile, Vibe. Admission $50 before March 30th. And VIP, just $150. For tickets, log on to HaitianKonpaFestival.com. Mwen se Gazzman Coulè, ou wè BPX, bèl anfòm, ami de vieille date. Mwen kontan, m ap di tout moun ki sipòte nou yon gwo mèsi e kontinye sipòte. Ay! Men manje pa m nan gentan pare. Ban m la, M ba ou yon pwason avèk diri kole bannann peze. Yon pwason avèk diri bannann peze. Diri kole bannann peze. Wi. M pral byen manje. Wi, w ap byen manje. Chèf Kreyòl Seafood and Takeout. Wi. Depi konbyen tan w ap travay isi a? Pou 2 semèn. 2 semèn? Yeah. E mwen fèk kòmanse. Mwen m gen 33 an avèk yo, wi. Wi? Wi! Mèsi anpil, hein. Ah, pa gen pwoblèm. Wi. Wi. Vwala, Chèf Kreyòl Seafood and Takeout, m sot òdè mwen, m pran manje pa m nan, m prale avèk li. E anvan m ale, m pral pale avèk Ken anvan, paske m gentan gen manje m nan men m, pou m pale avèk tout ti mesye yo la. Chèf Kreyòl Seafood and Takeout, se yo k chèf nan bouk la. Enjoy! Mwen menm se Robert Massino. BPX la mezanmi, se bagay serye wi avèk bèl anfòm. Pa janm manke gade sa. Vwala, telespektatè, nou ka remake ke m sot kouri monte desann nan tout lakou a la a. M ap kouri monte, men chèf la reyèlman bizi. Men kòm Sony bèl anfòm ak Aubry Blague, nou se 2 chèf nan chèf sa a la. Chèf Kreyòl Seafood and Takeout, se konsa nou te kòmanse l anvan. Pou ki rezon ke m di nou Chèf Kreyòl Seafood and Takeout depi lè m kòmanse show a jodi a? Se paske Jude avèk Ken antre isit nan Lèzetazini nan lèzane 74, e pa bò isit nan Miami, Florida. Ebyen mesye sa yo fè anpil, anpil, anpil enpak nan kominote ayisyèn nan. E pa note byen ke m te toujou di nou ke se Bahamian, Haitian Bahamian yo ye. Se pa bò isit, yo t al lekòl, yo fè tout etid yo pa bò isi a la. Men kanmenm, Ken avèk Jude te chwazi Sony Bèl Anfòm dans les années 92, je crois, 91, 92, m kwè si m pa twonpe se 92. 92. 92. 92. Se 92 nou ouvri. But nou konnen anvan 92. Anvan 92, egzakteman. Men kanmenm, yo te chwazi m kòm moun pou te fè piblisite pou li. Premyè piblisite ke m te fè la avèk yo, ke tout moun te konnen nan kominote a, m te di, tout chèf se chèf, men tout chèf pa menm. Chèf Kreyòl Seafood and Takeout, se li k chèf nou nan kominote a. E jiskaprezan, li k chèf nou vrèman. Se yon plezi pou mwen Ken jodi a, pou nou chita avè w apre 33 zan, pou toujou ban nou respè ke nou merite, ni mwen menm ni Aubry. Pou ki rezon? Paske ou te fè nou konfyans avèk premyè piblisite ke w te fè avè w. 33 zan aprè, Ken, m konnen ke frè a nou te, frè a nou an te deplase, se Jude, men kanmenm ou toujou rete avèk nou, ou toujou ban nou respè nou. Jodi a m vin wè w la avèk BPX. Se pa pou ou m pote televizyon an, se pa pou mwen m vin la, m vin pou la kominote an jeneral e tout moun k ap gade nou atravè lemond antye. Sa sa di pou ou aprè 33 zan de dur labeur, de tristesse, de tout move moman, de bon moman tou, avèk chèf kreyòl nan lakou Miami, Florida a? E pou ki rezon jodi a ou two happy paske chèf kreyòl gen 33 zan? Well, premye bagay ou gen pou di mèsi Jezi, mèsi Bondye. Paske lè ou gade granpa mwen, granman m, manman m, papa m, lè yo vin nan peyi a vrèman, e pa gran nèg yo ye, e pa gran dam yo ye. Yo vin la mekanik, y ap fè taksi, manmi ap travay nan faktori. E yo jwenn yon mwayen pou voye nou nan lekòl prive. Paske tout moun toujou di, nou, yo ta vle konn istwa chèf la. Genlè ou te pòv, kounye a ou rich. Mwen di non, pa derespekte manman m, papa m avèk granpapa m. Poukisa? M pa t janm konnen. Si m te pòv, m pa t janm konnen m te pòv. Paske manman m, papa m travay pou ban m tout sa, tout sa ki bon. Pou m ka deyò a, m batay avèk lavi a. So, vrèman, mwen di Bondye mèsi, m te gen bon paran ki ban m edikasyon. E se edikasyon sa nou genyen ki fè Chèf Kreyòl rive kote l rive la. Paske lè ou gade restoran an vrèman, se pa yon restoran pou Ayisyen sèlman. Se yon restoran pou blan, pou blak ameriken, pou chinwa, pou tout moun. Poukisa? Lè ou al lekòl, and ou genyen lòt nasyon ou grandi avèk. Egzakteman. Sa vle di vrèman, e kòmsi ou pa yon moun sèlman nan katye w, ou se yon moun vrèman, ou nan kay vwazin, nan kay tout vwazin yo. And vwazin yo vrèman, yo renmen bon bagay. So lè ou ba yo manje ayisyen, yo di, kèt men, sa sa ye la? Kiyès, kote ou jwenn manje sa? Ou wè sa m di w la? Taste la bon. Yo fè yon bon good taste, good taste. Sa k fè ou ka wè vrèman nenpòt kote nou ale, si pa gen yon pèp ayisyen nan zòn nan, nou toujou ap mennen. Poukisa? Paske manje ayisyen se bon manje li ye. Bon manje, egzakteman. Ou wè sa m di w la? So m ka di w vrèman, siksè ou wè nou genyen la vrèman, se paske nou te gen gidon ayisyen nan san nou. Egzakteman. Sa se gidon an. Paske m toujou di tout nenpòt moun. Si w wè ou gradye nan kilti ayisyen, nan tradisyon ayisyen, pa gen yon kote ou p ap viv nan latè sa ou p ap viv. Ou wè sa m di w la? Ken, gon kesyon m gen pou ou, e m konnen ke gen anpil moun ki pral sote tande sa m ap poze m kesyon an. Ken, lè m te konnen nou timoun mwen menm, m te konnen nou timoun, nou toulè de frè yo. M pa t konnen nou kòm chèf. M te konnen nou kòm hang out, n ap kouri monte desann, mwen ak Obri ap tchup avè nou. Epi toudenkou nou di m ke Sony, nou bezwen w, ou menm a Obri, vin chita avè nou, nou gen yon bagay pou nou pale avè nou. Nou vle fè yon restoran, nou vle fè chèf kreyòl, nou pral fè yon emisyon chèf kreyòl seafood and take out. Yes. Kote meni sa a sòti e kote n aprann chèf la? Èske se nou ki te al lekòl pou chèf ou se nou menm ki vin tou chèf pou kont nou? Bon, ou konnen Nan kilti ayisyen an, gason lave rad. Gason fè manje. Gason fè manje. Gason fè tout bagay. So fondasyon pou fè sòs, pou fè diri, pou fè mayi, sòs pwa, Griyo. Mayi moulen, I mean, mori. Wi. Wè sa m di w la, grate pwason, netwaye pwason, wè, etire trip pwason an. Tout bagay sa yo soti lakay. Ok, ok, ok. Kounye a, edikasyon ki vin nan kizin nan, se lè moun yo vin fè manje a, nou vin aprann tout bagay se resèt. Ok, ok. E pa just di, ah, lage yon ti garlic ladan, mete yon ti, se yon ti sa, ti sa. Non, non, non. Tout sa nou te fè, nou te gen meziman. Ok, ok, ok. Nou gen yon mezirèt pou mezire tout bagay. Konbyen dlo diri sa genyen? Ok, si dlo sa gen yon bokit, yon bokit dlo ki gen 5 galon, ok, konbyen diri w ap met anndan? Ok, so n ap mete yon lòt 5 galon or 6 galon diri ladan l. Ok, e pwa, konbyen pwa w ap met ladan l? Ok. So kounye a nou gen meziman pwa nou. An nou mete demi galon pwa. Ou wè sa m di w la? E chak chodyè ou sèvi, se yon lòt resèt li ye. Ok. Se pa menm bagay. E pa gen grate tèt. Ok. So, lè nou te fè resèt la, nenpòt moun, menm ou menm, ou ka antre nan kizin nan fè manje a, paske tout bagay yo se step, tout bagay yo ekri. Ekri, trè byen, trè byen. Ou wè sa m di w la, e sa k fè, nenpòt moun ka di w, menm gou Chèf Kreyòl te genyen nan 1992 la. 92, yo di se menm bagay. Ok, kounye a ou gen edikasyon de pwodwi. Ou pa just achte pwodwi paske li koute mwens. Ok. Si bon bagay la koute mwens, m ap achte l. Wi. But si l pa koute mwens, m pa ka achte l. Ok, ok. Ou wè sa m di w la? Paske menm sèl, tout moun kwè tout sèl se sèl. Men tout sèl pa menm. Pa menm. Nou gen yon seri de sèl ki soti, tankou Ayiti gen sèl. Gwo sèl la. Ou wè sa m di w la? Ayiti gen sèl pou, paske lanmè a, lè lanmè a antre, lè lanmè a soti, li kite bagay chèch, kounye a ou gen sèl. Spany gen sèl. Tout kote sa yo gen sèl. Gen sèl pa yo. Sèl pa. Kounye a ou gen pou konnen gou manje w ap chache, ki sèl a ap rann avèk gou manje a. Menm lwil la, e pa tout lwil ou ka sèvi. Poukisa? Gen lwil ou met ladan l, ou wè tout lwil la tonbe atè a. Ok. Li pa menm melanje avèk diri a. Poukisa? Se yon lwil ki pa bon. Se yon lwil ki pa koute chè. Ok. So, e sa k fè tout bagay sa yo ou fè, se tankou yon syans li ye. Ou gen pou konn syans. M di tout moun, gen chèf, gen syantis. Ok. Mwen menm, mwen plis yon syantis ke chèf. Ok, ok. Paske tout sa m fè, m gen pou konnen sa li ye. Tankou si w wè yon diri vle boule sou ou vrèman, li poko boule wi. Sa w ap fè pou korije diri sa? W ap oblije lage yon pil piman dous nan dèyè diri a. Poukisa? Pou retire sant diri a. Lage yon ti piman tou piti ladan l. Kounye a ou toufe l byen toufe. Èske w gen yon epis espesyalman nou konsevwa pou tout chèf kreyòl yo, paske tout gen menm gou a? Tout chèf kreyòl yo, se menm epis nou sèvi. Ok. Chak chèf yo ki ap fè manje nan kizin nan, se pa yo menm ki pran sèl. Tout bagay vini nan yon ti bokit, nan yon ti kòp, e sèl bagay ou fè, ok, mete lwil, ok, kounye a mete zonyon, mete garlic, ok, kounye a lage epis la ladan l. Ok. Kite l fri. Kite l fri konbyen minit? Kite l fri pou 5 minit avèk tèt sou li. Lè l fin fri, men bokit dlo w, lage l anndan avèk pat tomat la ansanm. Kounye a lè l bouyi vrèman, kounye a ou pran diri a lage l, bwase diri a, apre sa desann recho yo, mete tèt sou li, vwala. M ap fè wikenn la jodi a, m santi m fyè mes chers amis, paske m wè travay mwen pa t fèt an ven. Lè m te di ke se chèf bouk la, ti mesye sa yo te ye, a epòk sa mwen menm ak Aubry, nou te mèt bouk la tou. Paske tout piblisite ki t ap fèt alepòk, nan lezane sa yo, se te mwen menm ak Aubry ki te fè plis piblisite. Nan kominote a avèk Radyo Konpa Gete Bèl Anfòm. Ken, jodi a la, nou fyè de ou, nou fyè de tout travay ke w fè. Konbyen chèf kreyòl ki genyen nan lakou Miami, Florida a? Paske m pa ka enimere yo, chak kote m pase m wè yon chèf kreyòl. Konbyen ki genyen kounye a? Li sanble plis pou nou gen 7 chèf kreyòl. 7 chèf kreyòl. Ou ka ban m nan ki andwa yo ye, sòti bò isi a, ale nan ayewopò? Airport. Ok, fè 1. Kote ou wè nèg yo jwe foutbòl nan. Stadium nan ou gen yon 2. Ok, ou gen la, fè 3. 54 la, ou gen West Dixie, fè 4. Ou gen 125, fè 5. Ou gen, yeah, 441, ou gen 441, fè 6. And ou gen 119. Fè 7. Yes. Bon, ou pa monte nan Broward? N ap monte nan Broward, but business restaurant li konplike. Ok. Li pa konplike paske ou pa ka fè manje. Li konplike paske ou sipoze gen yon staff ki ap dirije restoran. Ok. Paske ou pa vle gen yon restoran ouvri Broward, e vrèman li pa gen menm staff ki gen nan lòt restoran, kounye a ou vin bay moun yo move sèvis. Egzakteman. Pa bliye, lè nou fè restoran, se bon manje avèk sèvis. Ok. De bagay sa yo, nou kanpe kòm prensip restoran. Nenpòt moun ki vin anndan, se pa, "Kòman w ye, mesye? Ki jan m ka ede w?" It's a great day at Chef Creole. Ki jan m ka ede w? Sa w ap pran jodi a? Ou wè? Kounye a ou bay moun nan respè, ou fè moun nan konnen. Kote m depanse kòb mwen, mwen wè moun yo kontan pou resevwa m. Ok. So, depi ou wè nou poko gen staff, menm si w gen kòb pou ouvri restoran, menm si w gen kizinye pou fè manje yo, depi w pa jwe avèk biznis sa. Èske ou antrene staff yo? Paske m wè ti mesye dam yo k ap sèvi la, depi maten m vin la, se sipriz sa m te gen pou ou, m vin la, m gen, lè m resi rele w la, m gen prèske inèdtan la, m ap swiv tout sa k ap fèt la, m filme tout lari a, tout lakou a la, m ap filme. E pa gen restoran ayisyen ki gen drive-thru. Right. Konbyen restoran ki gen drive-thru nan Chèf Kreyòl yo? 3. 3 nan yo ki gen drive-thru. Ok. Yes. Men èske ou satisfè de drive-thru a, moun nan toujou ret nan machin li, yo sèvi li, yo bat manje l ba li, yo fè tout aktivite yo? Bon, pou mwen menm, ou toujou gade on chemen ki senp, pa konplike. Wi. Ou menm ou nan machin ou, air condition an dèyè w, madanm ou la, ou fè kòmann ou, manje w vini, ou ale. Lè ou wè yon moun desann machin li, e li vin nan restoran, ou pa ka manke sèvis. Ba l sèvis. Paske se yon sakrifis moun nan fè pou etenn machin li pou vin mache la. Ok. Se yon sakrifis li fè. Egzakteman. E lè fè sakrifis sa vrèman, se yon favè l ap fè nou, li la nan lakou a, li anndan la pou resevwa sèvis. Si w wè ou ka manke sèvis sa, bon, pito ou chache yon drive thru pou kenbe moun yo nan èkondisyone yo, then ba yo manje pou yo ale. E sa k fè drive thru a li menm, li enpòtan pou nou menm paske gen anpil moun ki vle antre soti. Yo pa vle vin la chita. Antre soti. Yo ka vin la chita on vandredi, apre yo touche chèk yo, on samdi. Ak de twa zanmi yo, yo vin hang out, yo vin bwè byè yo, mwen wè sa la jodi a. E Ken m p ap kenbe w twòp paske mwen gen anpil zanmi k ap antre la, gen zanmi k ap sot lòt peyi, e m remake k ap antre la. M ap pran yon poz komèsyal, m ap retounen avèk Ken kounye a la pou nou mèche. Sa k ap fè m, ki koz ke m vin la jodi a la. Reste branche, BPX TV Rezo, live, depi Chèf Kreyòl Seafood and Takeout. Enjoy! Pa gen lavi san plezi tounen ann ale se sa. Dimanch 17 me, se final la! Ayisyen toupatou, se la pou n la! Madan Gougou's Digicel Makèt Tòl Primerica Blue Link ap prezante n 26èm edisyon Madan Gougou's Haiti Cup. Depi 4 è nou dekole wi, bon boul ap woule, final match gason pa kanpe, DJ ap mate, fanatik ap chofe, rara lakay ap balanse, n ap manje bon ti manje kreyòl humm akote a, men bon plezi konpa sou konpa, tout moun an ble wouj, cha a lage, classy this baby. Dans planèt la. Gabèl, Rara Lakay, Vibe, Kenny Haiti. Pi dous e Bedjine Kadila. DJ EJ, DJ Paz, DJ Dervy, DJ Kochi Mix elatriye. Tout sa FIU, North Miami Stadium, 2555 North East 151 Street, North Miami. Info 305 244 85 08. Patwone pa tout biznis sa yo w ap gade la, Madan Gougous FIU. Chanpyona Madan Gougous, chanpyona peyi a, Ayisyen pa vle rate l, dyaspora pa negosye. Depi 1990, Léopold Evariste ap ede moun achte kay, vann kay, finanse e refinanse kay. Èske w ta renmen enfòmasyon sou zafè reverse mortgage? Èske w ta renmen konnen valè kay ou a? Èske w ta renmen vann kay ou a san ke w pa peye 6 pousan? Léopold Evariste ap chaje w sèlman 2 pousan. Ke w te nan Orlando, Miami, Jacksonville, Tampa, 786 306 0390. M te kwè se 6 pousan yo chaje pou kay, lè yon nèg vann yon kay 150 000 dola, li chaje 9 000 dola. Zafè kay se zafè Léopold Evariste, 2 pousan. Miami Haitian Flag Day celebration in Little Haiti will be historic. This May 18th, Jeff Creole presents the Unity Fest, a Haitian Flag Day celebration from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex. Performing live, T Vice, also performing Jay Perry, Jussie, Ipokrit yo la. And Gabby B. Cuando vea que tú estás. Also, Miami Edison Senior High and Northwestern Senior High Marching Band and a live Junkanoo band from Bahamas with sound provided by DJ One Way, hosted by DJ Creole. It's an evening filled with great entertainment and great food. Monday, May 18th, from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex, 200 Northwest 54th Street. Tickets are available now at eventbrite.com. For info, call 305-899-2729. This May 18th. Isi Ti Josenie, m ap envite nou swiv tout sa BPX TV Réseau ap fè. C'est l'espoir de la jeunesse. Bon bagay. Chers amis, avèk mo dyab, gen nou fatige, men tout moun ap tann ou la, fò al pale, fò al travay. Ou ban m ti tan sa, mèsi kanmenm pou li. Ken, wikenn 18 me a, gen plizyè festivite k ap fèt nan peyi a. Tout moun Claude di ke kloti fèt 18 me a, se lakay ou ke l ap fèt, e mwen menm tou m pwomote l anpil nan televizyon an. 18 me, kisa n ap fè isi a? Esplike pèp ayisyen an kisa k ap gen isi a la avèk Unity Fest la. Ok, nan 54 la, 200 Northwest 54 Street, nan Chef Creole Entertainment Complex, nou gen la, n ap selebre drapo a. But, n ap fè bagay yon ti jan diferan, nou vle lòt nasyon pou vin selebre drapo a avèk nou menm. Trè byen, trè byen. Ok, fè nou rele l Unity Fest. Ayisyen te fè yon pil pou lemonn. Yo pa janm pale de sa, yo pa menm ba w edikasyon sa nan lekòl. Ayisyen ede Colombia, Panama, Brazil, Ecuador, kiyès ankò? Amerika, Bon. Venezuela. Venezuela, Amerika. Si w wè Amerika gran nèg jodi a, se gras a nou. Se gras a nou. Ayisyen an. W ap byen pale, men. Pou mwen menm, pou Ayisyen sèlman konnen drapo a, mwen di non, sa pa sifi. Yo sipoze konnen istwa drapo a tou. Paske kote ou wè yo ye la, si Ayisyen ede Simon Bolivar, yo pa t ap gen libète yo nan lè yo te gen libète yo. And depi yo gen edikasyon, bon, tout moun renmen Ayisyen. Paske tout kote Ayisyen travay. And si ou wè Ayisyen pa vin travay, e kòmsi biznis la tonbe. Tonbe. You're right, you're right, you're right. W ap byen pale, w ap byen pale. So sa se premye ane m lè m t ap gade yon pèp, gade yon peyi ki ban m yon pouvwa nan Etazini, kote ou wè tout nasyon respekte nou, e ou pa ka pran yon jou pou ba l respè li. Egzakteman, egzakteman. Menm wè w pran plizyè gwoup etranje k ap vin la, kòm Bahamian yo, ke m konnen se orijin pa w tou, sitou Bahamian, e gwoup Bahamian se Junkanoo. Epi ke m wè ou fè apèl a Jay Perry tou. Jay Perry. Epi dam nan, dam nan Gaby. Gaby k ap ansanm avèk nou. Epi Majò, vrèman, Majò jan w fèt la, se T-Vice ki pral vole, elikoptè a pral vole anwo. Èske elikoptè a pral vole anlè a la? Se wè pou w wè lè ou vin la vrèman. Se wè pou w wè, la pou surprise. Ok. Bon, Ken, èske w panse ke lakou ap sifi pou yon fèt konsa? Oh yes. Oh yes. Kite m di w yon bagay. Tout bagay se kontwòl. Ok. Ok. Lè ou wè tout moun vin la vrèman, gen ase lakou pou moun yo relax kò yo. Ok. Se pa yon fèt moun fou li ye, se yon fèt kote òganize e w ap wè tout bagay yo, tout moun yo byen klasik yo vin la vrèman pou yo angaje avèk lòt nasyon yo. Ok, ok. E Ken, si m konprann ke p ap gen machin nan lakou a, machin lakou a ap ret vid? Non, nou gen pakin nan zòn nan. Ok, plizyè pakin k ap. Nou gen plizyè, nou ka pake menm 200 machin nan zòn nan. Ok, trè byen, trè byen, trè byen. Se pa lwen machin nan ye, e se lwen pakin nan ye, pakin lan byen byen pre. Byen sitiye. E yo di m, ya wè di ke ap gon sekirite tight pandan tout zòn nan la tou, polis. Sekirite a tight. Yo mande pou m gen 5 polis, mwen di ban m 10 polis. Oh non, ou byen. Yo mande m pou vle 10 sekirite, mwen di ban m 20 sekirite. Non, ou pare pou yo. Ou pare pou yo. E Ken, e m p ap kenbe w twòp paske kòm mwen gen yon moun ki fè yon siy la, ki bezwen ou. Jis avan m ale, m ta renmen ou swete avèk tout pèp ayisyen an. E nou remèsye w tou pandan 33 zan w ap desèvi la kominote ayisyèn epi lòt etni ki pran sèvis nan men nou, ki manje nan manje nou. E lòt jou, m te avèk Daniela Livine Cava, li di m ke kareman tout tan li mèt depi l vin nan ayewopò a fò l manje manje ou, li konn vin isi a vin achte manje nou. E kòman w santi w avèk tout elected official sa yo, lè yo vin achte nan men w, lè se toujou manje pa w la yo chwazi lè y ap fè aktivite? Ah, si m di w vrèman, sèl bagay mwen regrèt, e ou pa sipoze regrèt okenn bagay, se Bondye ki ap dirije afè li, se fèt m pa t fèt Ayiti. Oh my God! Si m te fèt Ayiti vrèman, tankou yon kouto, se tchik, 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 tchik. Se Bondye ki fè m fèt Bahamas, e sa k fè wè kouto a pa file de bò, li ka file yon bò sèlman. Ken pwofite di w mèsi, epi BPX TV Réseau ki se l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Nou te oblije vin fè yon chita pale avèk Ken, e nou konnen ke deja se devwa mwen, ni mwen menm ni Aubry, pou mesye sa yo ki te fè chwa a, pou nou, premye piblisite yo fè, se mwen menm lè Erickson ap fonde, se mwen menm yo te rele pou te vin kanpe avèk yo dans les années 1992 nan lakou Miami, Florida. Ken, mwen di w mèsi epi m fyè de ou, blòdè. E bèl anfòm. Wi. Thank you so much. You very welcome, brother. For being a good friend. Mèsi anpil pou Se a long time. Bon zanmi. E m ap lage l nan espanyòl. Mucho gracias, Patoto. Ese muy bueno. Amigo mío. Ok, cuídate. Gracias. Voilà, mes chers amis, c'était Jean Sony Zulerion, dit Sony Bèl Anfòm. M te vin nan Chèf Kreyòl. Sony Bèl Anfòm pa men nenpòt ki. M se yon anbasadè kiltirèl, m pa ta ka kite l pase konsa pou m pa ta vin remèsye mesye sa yo pou sa yo fè pou lakilti ayisyèn pandan ces 33 ans. Mèsi, gastronomi ayisyèn nan, men chèf la. Tout chèf se chèf, men tout chèf pa menm. Chèf Kreyòl Seafood and Takeout, se bon chèf la. Chèf tout moun nan bouk la. À la prochaine. Enjoy. Miami Haitian Flag Day celebration in Little Haiti will be historic. This May 18th, Chef Creole presents the Unity Fest, a Haitian Flag Day celebration from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex. Performing live, T-Vice, also performing Jay Perry. Jassy. Ipokrit yo la. And Gabby B. Cuando vea que tú estás. Also, Miami Edison Senior High and Northwestern Senior High Marching Band and a live Junkanoo band from Bahamas with sound provided by DJ One Way, hosted by DJ Creole. It's an evening filled with great entertainment and great food. Monday, May 18th, from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex, 200 Northwest 54th Street. Tickets are available now at Eventbrite.com. For info, call 305-899-2729. This May 18th. BPX TV, Réseau L'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Yes, yes. Toto, mwen tout medya yo klere sou ou. E ban m pou ki rezon tout nèg yo, epi yo wè w fò fò ti pale avè w. Mwen menm, m atire limyè. Konprann, m atire limyè. Toto, kouman pwogramasyon 18 me a, kòman pwogramasyon mwa de me a ye pou ou? Bon, rèd, rèd. Nou fè 3 semèn deyò. 3 semèn deyò. E nou te kòmanse Marseille, nou te fè yon kanpe Barcelone, nou retounen Paris, nou fè Lyon, nou fè Paris. Apre sa, nou te rerantre Itali, nou t al jwe yon maryaj ann Itali, epi nou retounen isit. M pa gen de twa jou m antre la. Jou Blue Martini an, e jou sa n antre. So, nou te bay ti bizi a, nou te bay ti pa la. Ou konprann, dèfwa moun yo pa wè nou, yo panse dòmi n ap dòmi, e nan lòt kontinan nou ye, nan lòt peyi n ap fè lòbèy. Se sa k bay stouke a. Nou pa pale, nou pa fè bri, nou pa renmen fè pwopagann, men n ap fè wout nou, nou sou lin nou, n ap fè koze. E 14 Blue Martini, 15 an prive, 16 Konpa Festival, epi 18, m konnen n ap nan Chèf Kreyòl la, 18, ranje kò nou, 18 devan Chèf Kreyòl la, nou pral fè koze. Mwen gen yon pakèt bèl mizik ki soti, m pa konn pou albòm, men m wè gen anpil single k ap soti la, men pandan m ap monte la, m t ap tande de twa ladan yo, e m wè Medjy sot lage yon mizik ke m renmen anpil, Joe pral lage yon bagay, e m wè gen de twa lòt bagay ki gentan soti deyò a, ou konprann? So, m wè gen bagay k ap soti, k ap vini, mwen menm tou m gen bagay k ap vini, so, m renmen jan deyò a ye a la. Premye feedback la e pou aprè 2 mizik atis yo di atis videyo Ti Vice lage. Trè byen, trè byen. E chedèv la mache byen, an solo a, on ti jan pi slow, l ap vini. E men, e feedback la move, move lè n jwe yo nan bal, eksetera. Moun y ap chante, Blue Martini, jedi swa yo chante chedèv la avèk an solo a rèd rèd. So, m panse ke nou alèz nou menm, nou pa prese, jan m di w lan, nou byen pwograme, nou sou wout nou, epi nou gen bagay k ap vini, n ap kontinye travay. Albòm nan. Sa se nou etidye biznis lan pou n konn kisa n pral fè. Paske la, Ayiti gen anpil pou wè a tout sa, a tout desizyon ke nou pran. Konprann? E sa k fè ke nou te vle soti albòm, men a chak fwa n ap gade, n ap gade kijan anba a ye a, nou santi ke nou renmen estrateji soti grenn mizik la. Lè konsa, plis atansyon sou grenn mizik sa a. Epi lè sa tou, pa gen mizik k ap gaspiye. Ou konprann? So, m panse ke lè n santi moman an pwopis, e pa mizik nou pa gen, e pa albòm nan ki pa pare. Lè n santi moman an pwopis, n ap just lage l ba w. Live Kreyòl, menm bagay la. Baw! Miami Haitian Flag Day celebration in Little Haiti will be historic. This May 18th, Jeff Kreyòl presents the Unity Fest, a Haitian Flag Day celebration from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex. Performing live, Vire, vire, vire. T-Vice, also performing Jay Perry. Chassi. Ipokrit yo la. And Gabby B. Cuando vea que tú estás. Also, Miami Edison Senior High and Northwestern Senior High Marching Band and a live Junkanoo band from Bahamas with sound provided by DJ One Way, hosted by DJ Creole. It's an evening filled with great entertainment and great food. Monday, May 18th, from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex, 200 Northwest 54th Street. Tickets are available now at eventbrite.com. For info, call 305-899-2729. This May 18th. It's the 28th annual Haitian Konpa Festival, Saturday, May 16th at the Nomi Village, North Miami. Performing live, Klass, T-Vice, DC, Lucina Jean, Oswald, Andy B, Carl Mix, Kai, Zile, Vibe. Admission $50 before March 30th. And VIP just $150. For tickets, log on to HaitianKonpaFestival.com. Nan tan lontan, di tan lakoloni, te kasav. Anpil moun te konn manje. Pa egzanp, Endyen, Karayibeyen, Afriken e menm Ayisyen yo. Jouka prezan, kasav rete yon referans nan zafè manje. Aktyèlman, se nan katye More nou jwenn pi bon kasav ki genyen nan peyi Dayiti. Rele Kasav Sitaden pou kapab jwenn an gwo e an detay tout bon kasav ou ta bezwen genyen, ta renmen manje. Rele Kasav Sitadèl, 305 303 88 85 pou jwenn Kasav Sitadèl. Pou moun ki ta renmen sipòte pwodiksyon nasyonal la, Kasav Sitadèl di li la pou sa. Bon jan kasav ak bon jan lèt evapore, kondanse, bon jan jenjanm e kokoye. Blan genyen pizza, nou menm Ayisyen, nou genyen Kasav Sitadèl. Se yon referans ak manba. Rele Kasav Sitadèl, 305 303 88 85 pou yon bon delivri. Jera, kiyès fanm ou te renmen anpil nan vi w? Machann kasav, moun bò Tigwav. BPX TV Rezo, zafè pa m. Bèl la, se ou k pi bèl. Awodewo avè w. Definitivman, kòm mwen te pale nou de kouman Chèf Kreyòl ap gouv, kòman yo ye, mwen nan drive-thru e Chèf Kreyòl la la, kote nou ka remake gen anpil machin k ap pran sèvis nan men Chèf Kreyòl la. Moun yo chita nan machin yo, yo pot manje a ba yo, y ale yo pran òdè, yo pote l ba yo. Nou ka remake kòman ke nou lè Ayisyen, nou gen anpil lòt bagay ke nou fè nan kominote a, menm si yo pa pale de yo, men fòk gen moun ki okouran de li kanmenm. Lè w bezwen manje yon bon manje, lè w bezwen vin Chèf Kreyòl Seafood and Takeout la pou sa. E note byen ke mwen menm k ap pale avèk nou an la a, m pran anpil sèvis nan men yo, m mennen anpil lòt zanmi vin pran sèvis nan men yo, paske m satisfè de sèvis ke m pran nan men yo. Te m kite nou fè yon ti tou de gade kòman aktivite Chèf Kreyòl yo mache la a nan 54èm ri a, kote ke anpil lòt zanmi, etranje kòm ayisyen, vin pran sèvis nan men yo. Chèf Kreyòl Seafood and Takeout, yo se chèf nan bouk la. Enjoy! Nan anbyans ke kote m ye la kounye a la, se anba Bougalou a m kanpe la, e kote ke la gon andwa pou tout moun chita ou manje, ou kapab fè nenpòt sa w vle. Donk m konnen ke definitivman, e m ap fè yon ti moman avèk nou, m gade nou kijan aktivite yo ye, kòman Bougalou yo ye, kòman tout aktivite yo ye. Se anba Bougalou a m ye la, kote ke lè w vin chita pou manje, ou vin chita, ou hangout ak zanmi w, ak fanmi w, ou vin ou chita ou manje, epi ti zwazo ap kouri monte sou ou, w ap gade kokoye, w ap gade yon seri de bèl mouvman k ap fèt la. Ebyen, mes chers amis, m pwofite di nou, kèlkelanswa moun ki toujou gen entansyon pou fè yon bagay ki bon pou peyi Dayiti, nou menm ki soti ann Ayiti ki vin la yo, nou di l mèsi. E mesye yo jwe tou anpil bèl mizik ki sòti e nan retwo nou ankò, mes chers amis. So, mwen menm m ka remake ke m nan ben m, paske m se yon ansyen, m se yon retroman. Les souvenirs du bon vieux temps. Chef Kreyòl Seafood and Takeout, 33 ans d'existence. Nan lakou Miami, Florida. Enjoy! Pi gwo festival wikenn 18 me a, se nan Little Haiti Cultural Complex ke l ye. Route 1804 Fondation et Pifò Gou prezan final dizyèm anivèsè Sound of Little Haiti, vandredi 15 me 2026. Pour la première fois at Little Haiti, les superstars du Tabou Combo et le Skah-Shah number one. Sur même scène, special guest, Vaka. Nan Little Haiti Cultural Center, 212 Northeast 59e Terrace, Miami, Florida. 4 è pil pou jouka minui. Vin selebre notre bicolore et Haitian Heritage Month 2026 at Little Haiti. Pou tikè, Eventbrite, Sound of Little Haiti. Enfòmasyon e rezèvasyon VIP, 305 328 95 99. Ki moun ki pa ta renmen vin fete ak Skah-Shah Number One e Tabou Combo Superstar? Sponsor by Greatest Miami Convention Visitor Bureau, Touche m Dous, Little Haiti Cultural Center, Total Stop Ready e BPX TV Réseau. Vin enjoy ak tout drapo nou nan men nou. Hey, BPX is in the house. Chef's in the house. Stay tuned, stay informed. Knowledge is power. Leve la men, leve la men, leve la men, leve la men. Leve la men, leve la men, leve la men. Leve la men pou mwen, tout moun ansanm. Leve la men, leve la men, leve la men. Leve la men, leve la men. Tout moun ansanm. Mèsi Ken, mèsi tout le monde pou fèt ke w te aksepte vin fè ti moman sa ansanm avèk nou pou BPX TV Réseau ki se l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde ke nou konnen ke deja m te pwomèt nou nou lendi e k ap 18 me se la nou pral fete tout zanmi m ap tann nou tout vin patisipe avèk mesye a. M te pote ti spesyal sa pou nou, pou zanmi, pou moun ki te fè m konfyans depi 33 zan ki gen biznis nan kominote a, ki te kwè nan ni mwen menm, ni Aubry, men m regrèt ke Aubry pa avè m la, Aubry jodi vandredi, Aubry ap kouri pasi pala li menm l ap chèche lwaye a, epòk sa se te lwaye, nou ap peye lwaye pou nou pa nan zen. Ken sot pale de sa, li di Sony bèl anfòm, èske w sonje lè ou poko gen kòb pou n peye radyo a, ni ou menm ni Aubry nou di bon m vin chèche lwaye a pou m pa nan zen nan kominote a. Efektivman, pè a. E m byen kontan ke tout moun respekte e apresye ke travay ke nou fè. Sitou, mes chers amis, nou menm ki nan kominote a ki pa konnen, ki fèk vini, kominote a pa t bati konsa. Nan 54 la, se li ki te basyon nou. Se li ki te kapital Miami, Florida, paske tout manifestasyon kiltirèl, chak swa, se yon hangout li te ye, tout machann, tout ti machann, tout gran machann, tout moun vin hangout ladan, menm si w pa vin pou rete, men w vin fè yon 10 a 15 minit nan 54 la, Pè Gérard Jeanzus, e tout e zanmi kanmarad veye yo yo, se la ke nou te konn rankontre avèk yo pou listwa e pou laverite. Men kote nou ye jodi a la, nan Little Haiti ankò. Depi epòk sa, mwen menm pèsonèlman, plis de yon karantèn dane depi m ap frekante Miami, Florida ansanm avèk nou, ke m ap viv ladann avèk nou, m ale, m kite l, m ale ankò, m al Ayiti. Ale ankò m retounen, e kounye a m pote BPX TV Réseau, ki se l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Je suis fier, très fier pou m toujou ap desèvi nou nan kominote a. Mèsi tout moun ki toujou renmen BPX TV Réseau. 786 642 35 35. Pa bliye, m ap tann nou tout lendi swa, lendi aprèmidi, nan Chèf Kreyòl ki nan 200 Nòdwès 54èm Street. M ap tann nou tout, Chèf Kreyòl si. Daoud, li se chèf nou tout lòt chèf yo nan bouk la. Enjoy epi à la prochaine. BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde.